Pou sèvis ke l ap ban mwen, vant mwen nan men l. Hein? Vant mwen nan men l. Youd, men m pale w cheri ankò. Vant mwen nan men l. Ok? Ban m montre nou guys. Ban m wè si m kapab montre nou kòman Youd abiye vin travay lakay mwen. M ap vire kamera, m flip kamera pou m montre nou. Youd, vin pale w my love. Gade Youd. Youd fè yon kanpe la pou moun yo wè w. Vini, vini, moun yo bezwen wè w. Fè yon kanpe la. Youd. Èske m te pale avè w pou fason w abiye? Yes or no? Wi. Ah, ok. Ou mèt ale mon amour. Gade, wè li. Men kòman Youd vini lakay mwen vin travay, guys. And si panse se manti m t ap ba nou. Ok? Mwen di nou sa, guys, se pa voye monte, se pa shame. Tout sa yo ke m fè, se yon role model ke m vle vin tounen pou nou nan kominote ayisyèn nan. M vle fè nou konprann ke si n ap fè peyi, ann fè peyi. Afè bagay sekretiv la. Dejan! Dejan! Afè bagay sekretiv la. Tout bagay nou se sekrè bagay sa. Non, pa gen sekrè la. Pa gen anyen ke m di la ki denigre Youd. Youd se yon bèl tifi ke l ye. Li nan trantèn li. Ok? So sa vle di ke l bezwen moun ki pou renmen l, ki pou role model. Chak maten m leve la, m fè l konpliman. Jocelyn fè l konpliman. Maten an, Dejan! Maten an, vin pale w brother! Maten an la, Jocelyn di l konsa ke, ah, Youd, ki katch ou pral kraze la? Apa w vin abiye la pou w vin file nèg la? Dejan men poul yo deyò ap manje jaden nou an wi. Men ouvè l non pou poul yo ka rantre. Yeah. Nou oblije kouri dèyè li. Yeah. Chak maten nou fè l konpliman. Depi l vini nou di, oh Youd, ou bèl wi, cheve w bèl, nou renmen jan w fè l la. Konprann? Ah Youd tèl bagay, Youd tèl bagay. E di ke nou vin build yon konfidans lakay ti pitit la. Bay lòt ane la, guys, lè nou vin la, n ap wè Youd, n ap sezi wè l. N ap sezi wè kokennchenn fi sa ke nou build. Se pa sèl Youd non, menm Dejan tou wi, menm tèt chat mwen an Dejan. Dejan vin di moun mwen hi non. Yon lòt tèt chat ankò m gen la, vin non. Vin la, vin la, vin la blòdè, vin la. Vin, avanse la blòdè. Men Dejan, hein. Nèg sa, m gen pwoblèm avè w wi. Chak fi m ap pale avè w, ou vle file yo. Eh Dejan. E nèg mwen m amò wi. Lè m ap pati Dejan kriye wi. Kisa fè w te kriye Dejan? Bon, m ap nou la ansanm. Nou la ansanm, yon sèl kote a. E patnè mwen m amò wi apa. M ap vwayaje Dejan kriye. Dejan pa manje, m di Dejan, apa w pa manje? Dejan di, a bon, w prale w kite m patwon. M di, o kòman m kite w la? Dejan di, a monchè, w prale w kite m la. Dejan bèl kriye, Dejan pa manje. Men se jan ke ou treat moun yo man. Patnè avè m la, si m ap bwè. Bon, nan pwen nèg renmen, lè m vin manje la, m di yo pa manje, a bon, bòs la, m konnen w p ap manje tout la, m ap tann ou fin manje pou m manje. E rès manje mwen, li pran li manje l kareman. M di Dejan, ya non, bòs la pa gen pwoblèm, bòs la ban mwen l. Tèlman patnè a apresye m man, paske mwen imanize l. Ok, m imanize misye man. Lè m ap pale avèk misye, m pa vle misye mache sal. Menm bagay la m fè pou Yout la, m pale a misye, m ba l kòb pou l al fè cheve l. Lè yo vin fè zong pye m, zong men mwen, m egzije, m di Dejan tande non. M ba w kòb la, si m wè zong pye e zong men an pa fèt, lè m ap peye w, m ap retire kòb la, m peye ti dam nan, m fè l vin fè zong pye w, zong men w. Epi pandan y ap fè zong pye m, zong men mwen, m ap fè li. W ap wè la lòt semèn la, w ap wè m pral fè yon live ke nou pral nan lanmè, m tou di yo sa. M di Yout chache bikini w, Dejan ou gen short ou, Daniel ou gen short ou, nou prale nan lanmè la, mwen di yo ke yon fwa pa mwa, yon jou, nou pral nan lanmè, nou pral ouvè kò n. Nou pral aklere nou, nou pral nan lanmè. Pa gen afè bòs la, nou tout lè 5 lan la, nou pral ouvè kò nou nan lanmè, benyen, manje, nou pral fè piknik. Nou gen yon jou pou m al kòmye avè yo tou. Paske yo pa gen chans pou yo fè ti mòd bagay sa yo. Lè m pral kòmye, pwochèn fwa m pral kòmye, m pral avèk Yout, m pral a Dejan, m pral a Daniel, tout moun ap benyen, m peye 5 dola pou yo chak, pou yo chita, pou yo ouvè kò yo nòmalman, bagay distrè yo nòmalman, man. Guys, I'm telling you. Yon moun vle di m konsa ke yo pral rayi m an Ayiti, yo pral ban m pwazon. Fuck that shit. Ki jan yo pral ban m pwazon la? Mòd love ke m ap bay moun mwen yo la, m garanti w, bay Youd la, bay Dejan la, bay Daniel la, tonnè kraze m pwazon ap rete nan men w. Guys, se pa fake. M renmen yo tout bon vre. M apresye yo tout bon vre. Paske vi m, vant mwen lan men yo. Fò w ta sòt anpil kòm Ayisyen pou w ap maltrete yon moun k ap ba w sèvis. Li lè li tan pou nou chanje paradigms lan. Fason ke yo te edike nou an pa bon. Bagay sentanis. Non, bagay sa yo pa bon, guys. Yon moun k ap travay lakay ou. Yon moun k ap ba w sèvis, man. Apre pitit ou, madanm ou, moun sa sipoze pi chè nan vi w. Paske vant ou e lan men l ke l ye. Sispann aji bèt. E se sa ki kap chanje peyi Dayiti. An nou kòmanse bay pèp la valè li. Ok. Ou lan lari, ou pa la, ou pa latche lanmen yon machann. Menm yon bonjou ou pap di machann nan. Menm yon ti blag ou pap fè avè l. Manmi cheri kòman w ye? Gon yon lè la m al atche bay kabrit la, si n te ap swiv mwen bay kabrit la. Lè m ap retounen, gon yon dam k ap leve, pou kont li, k ap leve yon gwo bwat byen lou. M di kamera m te lan men m, m kouri ba Dejan kenbe kamera a. M di non manmi, pa fè sa. Li di m sa k gen mesye, m di non manmi cheri. M p ap ka kite w leve bwat la. Epi m leve bwat la. Dejan wè sa, Dejan kouri mete kamera atè, l vin ede mwen pou m mete bwat la nan dèyè bay machin nan. Dam nan di m, mesye, w ap sal rad? M di manmi, o, kòman m ap sal rad la? M di manmi cheri, ou ka granmè m wi la. Ou ka manman m wi, pou m la m ap pase pou m w ap fè bagay sa. Non, li pa fè sans. Guys, se sa k ban m feeling wi. Se pa gran nèg gen anpil lajan non k ban m feeling. Men m renmen pèp mwen. Se poutèt rezon sa m ranse avèk tout moun. M gen youn lan envite yo k vin la, li vire avè m. Ou konn sa l di Jocelyn? Li di m, Frantz tande chaje fanm an Ayiti. Paske li wè ke misye pa gen pwoblèm pou l pale avèk nenpòt moun non. Kèlkeswa moun li a, pou li gen yon fason ke li adrese moun yo wi. E guess what? M ale lan Cormier Beach. Patnè ki mèt otèl la. Misye se yon blan fransè ke l ye. Pandan m ap pase, misye ap bwè siga li epi nou pase epi m rantre, misye te kanpe. Lè m retounen, le landemen maten, lè m leve m wè misye. Lè sa m t ap fè yon live. Epi m ta pral prale, epi m konnen misye k mèt otèl la. Epi m di misye, a mèsi anpil wi patnè, bèl, bèl ti konfò bagay sa yo. Epi m di misye, a, m live lan TikTok la, ou vle fè yon ti pale? Misye di, a non, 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 non. Li pa vle, li pa vle, li pa vle parèt lan social media. M di misye, o. Bon, ou gwo mèt otèl, ou pa vle parèt lan social media? Misye di non, non, li pa vle lan social media. M di ok, pa gen pwoblèm. Epi m di misye, by the way, konbyen tan otèl sa a genyen? Misye di m 50 an. Epi m di misye 50 an. M di o, 50 an? M di misye an men lè otèl sa a te fèt, ou te ti bebe. Li di a, ou pa ranse avè m, kòman ti bebe? E 72 an m genyen. M di misye bon, menm si ou gen 72 an, ou gen 21 an lè otèl sa a te fèt. Pa vle di m ke a 21 an ou te gentan gran nèg pou te gentan bati otèl sa a. Li di non, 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 se manman m ki te bati li, epi manman m vin mouri epi m take over. Epi nou chita la nou bay bèl blag nou pale menn. E di yon blan, m ap fè bèl konvèsasyon avè l. M pa pè. Paske se yon imen ke l ye. M pa wè mèt otèl. Menm jan ke m pa wè mèt otèl la, menm jan tou m pa wè yon moun kankou yon malere, kankou yon pòv, e di ke m wè se yon imen ki devan mwen. Se yon èt imen e ke m trete w avèk dinyite. Ke w gran nèg, ke w malere m ba w menm valè, menm respè. E se sa ke m ap ankouraje nou dorenavan nou menm nan kominote ayisyèn nan, an nou kòmanse kiltive la tolerans e le respè pou pèp nou an. Pa minimize pèp la. Gen anpil pwoblèm lan peyi Dayiti. E 3 ka pwoblèm yo, yo pa enfrastrikti vre guys. Se pwoblèm mantal ke l ye, fason ke nou konsevwa l. Li pa fè sans pou yon nèg ou antre an Ayiti ou achte yon ti mòso tè. Ou bati yon gwo chato kay, epi pandan se tan wout ki pou al lakay ou a pa fèt. Pa gen sewerage, pa gen limyè, pa gen anyen. Ou gen yon gwo dèlko ki san konbyen wat ki ka bay tout zòn nan limyè, ou pa menm mete limyè lan. Bon, menm si ou pa bay moun yo limyè lan kay yo, men at least nan wout la ou te ka mete limyè. Guys, gon seri de travay ke nou fè, m ap di nou pou nou konprann enpak ke men menm a Jocelyn ap fè la nan kominote Fò Libète a. Yè la, m gon zanmi m chita m ap bay blag ansanm avè l. Gon ti pitit ki frape pòt la. Zanmi an di, Apolline, gon moun wi nan pòt ou a la. Epi m di, ok. Lè m al ouvè, se yon ti pitit ki sou, ki lan lanmè a, ki bò lanmè a le maten, ki toujou ap etidye. E Jocelyn ki te rankontre avè li, Jocelyn pale avè l. Jocelyn wè timoun nan konsa, liv la lan zye l konsa la, zye l ap fè dlo. Jocelyn stop, yo di, oh, apa zye l ap fè dlo, zye l di ke l gen pwoblèm lan zye. Jocelyn di, men fò pot li, di a non, l pa gen kòb pou li an linèt, bay sa manman l pa ka afford linèt. Jocelyn di, ah, ebyen pa gen pwoblèm, vin avèk manman w, epi just di m konbyen kòb linèt la ye, epi m ap pote l ba ou. Ti pitit la efektivman vin avèk manman l vre. kot Jocelyn. Alepòk, lè l te vini an, Jocelyn pa t gen kòb la nan men l. Jocelyn di a ke m pa gen kòb la la, timoun ta vini. Epi l di manman, èske l oke pou m ba timoun nan kòb? Paske se yon timoun ki apèn genyen 17 an, 18 an. Ki non, m kwè ke 21 an ke l genyen. E ke m pa vle pou moun ap di ke m ap ba l kòb bagay sa yo. Epi sa ke m di ki vin avèk manman.